Paske si m pa mete l apa, bouzen pral bat li, m ba l nenpòt 20 000. Nan 50 000 lan, m pa ka ba l tout sa. Alo, kouzen. De, ou prese. M te di w konsa, e mwen k ap rele w, ou gentan prese pou rele m konsa. Men sa pa ban m anpil kòb non. An, ou mèt pase wi, tou pre, ou mèt antre. Antre, ou mèt antre. Ya. Sa k tonbe, sa k tonbe? Zewo. Kòman zewo a? Anyen. M pral fè yon kou zewo. Anyen. M p ap pran sa nan men w, m p ap pran sa nan men w. Anyen. Ban m lajan m, ban m lajan m. Ban m lajan m. Kòman w konnen ban m? Eh, kòman w? 30 000. 30 000 li ba ou? 30 000, m ap ba w 10 000, m ap ba w. Ou fè enteresan. Kòman w fè pa 30 000? Ou ban m 30 000, m pa ka ba w plis ke sa non. Bon, vye fanm lèd nèg ap bay 100 000, l ap bay 200 000, ou menm, ou bèl fanm, ou anfòm, ou byen dwa. M te gen lajan nan bous mwen wi, gade pou w wè. 30 000 li ba w. M te gen 20 000 nan bous mwen. Plis li ban m 30 000, sa ba w 50. Sa ba w 50, plis 20 pa m nan, kounye a m ba w 10. Kounye a m soti gen 40 mwen, m te gen 20 pou kont mwen deja. Oh, enben kòman fè m se ba w 30 000 lan? Bon, enteresan tou, ou konnen jodi a wikenn li ye, li gentan bay anpil kòb. Ou konnen bay l ap bay e bòs li ye. Ah, sa ka rive, sa ka rive. E bòs li ye, sipèsta li ye l ap bay. Li gentan bay kòb. Kounye a la. Epi w te di m sa pi bonè, m t ap gentan fè 50 000, m t ap ba w 20 si m te fè 50. Li gen randevou avè w? Men si l mande m règleman, kisa w ap fè? Ki règleman sa? M ap achte yon perik pou ou pral fè kòb la. Foli blòdè l genyen. Ey, n ap sèk, n ap kale tèt tèt. Hein, lè w ap bay règleman, w ap bay règleman tou. Ki règleman w ap bay? Ki règleman w ap bay? Hein? Non, non. Nèg la foli flannè l genyen. Li mande nimewo telefòn, m ba l yon fo nimewo telefòn. Bon, men, ou fin pale wi. Konsa, lè l wè w nan lari, men ou fè yon erè. M ap di telefòn nan pèdi. Oh, ya, ou fin pale. Lè kou m wè l, m ap met telefòn nan sou silans. Ou fin pale. Men, pa blo l. Toujou pale avè l. Ba l ti pawòl. Wi, ba l ti pawòl. Bon, m te kale l pote ba ou. Non, n ap kale. Sou chak 30 li ban mwen 10 pou ou. Ok, chouchou. Li genlè p ap bay 50 menm. L ap bay, l ap bay, l ap bay. Men pa blo l. Pale avè l an dousman, ou konprann mwen? Pale avè l an amò. Non, se foli blòdè l genyen. M pral pati. W pral pati? M pral boule bò la la, m pral boule, m pral pati. An men ale ansanm non. Oh non, an men. N ap gade ti match mwen byen pwòp. Ou fè m te fèmen televizyon an, m al fè lajan pot ba ou. N ap kale tèt li, n ap kite sa. Sa kite tèt li wòz. Ok, E bòs li ye. Ebyen n ap pale plis, ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ya, ya. Kouzen, e ou kite pòt ou ouvè, m ap rele w, m pa ka jwenn ou sou telefòn. Sa te pote. M pa pote, bon, chèche m vin chèche. Ou pa pote yo, Chèche m vin chèche, e tou. Ou pa kite pòt ou gran ouvè, kouz. M antre m pa frape. Yon moun ki te la avè mwen epi l ale. Non, fò pridan. Nou fò pridan. Fò pridan nan sans sa. Si l pa t ouvri ou pa t ap ka antre tou. Ah, men. Paske kote m kouche, kouche m nan lòt lè te frape m pa te k tande w. Ou te rele m nan telefòn, telefòn nan pa menm la menm. Kouz, m razè wi la. Ou fè erè w, ou ba mesye a fo nimewo, nou konn a m razè. Si w te gen nimewo l la, al tire w kòb t ap fèt. Kwè misye e zanmi w li ye. Si w benyen kòb ou pa ka pran kòb nan men l. A vle di, ah, ou mete m la. M pa bezwen pran kòb nan men l pou m pran kòb pou ou. Vagabon sa, e fanm li bat lajan l wi. Si l te bon zanmi. E fo nimewo m te ba li, m te di w sa deja. Kouz, si l te yon nèg rilaks, m pa t ap janm fè sa yo non. Baz, bezwen ti kòb la, jere m non. Li t ap jere m, li pa fè l. Men m pè, m pè pase nan zòn kote m te kwaze avè l la, paske m pa vle l kwaze avè m, e fo nimewo m. Sa pi bèl la, m di mesye a rele m tout lè ou vle. Non. E fo nimewo m ba li, m pa vle pou l kwaze avè m pou l fè m wont, men m pase m pa pase. Non, senpleman, jis w ap di l telefòn ou te pèdi. Ah, ok. Ou konprann? Jis kouzin, a misye. M ap ba l bon nimewo telefòn? Wi, ba li. Epi kounye a pou l enpeche m viv? Non, w ap klase l nan wòl li, klase l. Pou 30 000 pesos la l pral enpeche m viv? Ki 30 000? Bon, ok, e kòb nou, e kòb nou pral fè avèk misye? Oh, e kòb nou pral fè avè l wi? Kouzin, sa ki bèl la, ban m ba w non. Li jis touche 300 000 e peso la, kòb sòl. Oh, gen ti bras nan men. Men ti bras ki gen la, pa byen fiyanse, w pa byen tande m di sa, w gentan kontan. Pa byen fiyanse, m pa pral pran anyen nan men. E kouzin, m ka ènmi avè w pou bagay sa wi. E, ou wè jan w ap pale a, ou fè m santi ou ka ba misye nimewo telefòn mwen. E si w ba misye nimewo telefòn mwen, li pral mal pou ou. Paske li pa konnen si mwen konèt ou, li pa konnen si e kouzin ou m ye. Kounye a, si w al ba l nimewo telefòn mwen, li pral mal pou ou, li pral gen gwo pwoblèm avè w. Men kouzin, men poukisa w pran m? Ou pran m pou yon egare? Ou pran m pou yon makak kouzin? M pa ka pran yon plan avèk ou, m pral ba l, kote, m pa, bon m pa konn si egziste non. Sista pran telefòn mwen mwen silvouplè, m gen lè ap sone. Al pran mwen kouzin, silvouplè. Ou pran m fò travay. Ou gade pou lajan. Fò m sèl, wè, men bras, bras m ap fè. Bon, se mwen te met, ou wè m Ayiti a pye la. Mèt vwa sou boudou. Tèt misye fò nou kale l la. Fò n souse tèt. Tèt misye. Kouzin. N ap deplimen l. Ay, mwen sa pou m fè la. Kouzin pa gen anyen la, pou m bwè. Pase nan zòn nan pita. Oh la la, se poutan e mwen menm sa m pa gen la. O, mwen ta fè yon tyès la, poutan m pa nan moman m ta gen kouraj, mwen mache chèche lajan nan men nèg la. E, wi, Tony sa vre. Pita sòti non. Sa vle di machandiz ou bezwen, ou bezwen w ap jere la ou menm. Kouz, nou tou le de. Ah non, byen glase wi kouzin. E, ou gen diven, yon ti diven pito non. M lakay mwen, m ka kouzin mwen, n ap fè dil kòb ansanm. N ap fè dil kòb ansanm, men lè pati pa w la tonbe, pou kont ou jere. Ki pati pa m? Li pa janm jere m kouzin, m pa t ap janm fè l sa. Si l te konn jere m, m pa t ap janm fè l sa non. Non. Ban m bon valè, ou konnen m gran monchè. Men bagay la, wi, ba l bon valè. E lakay mwen, m ka fè sa m vle, m ka fè visye m vle, m jwenn. Plim nèt, plim, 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 plim. Ok, kouzin cheri. Ok, pran. Bon, lè nou fè yon bon valè kòb a misye la, fò nou, nan kòb pa m nan menm, ou wè ban m nan pa w la non? Nan kòb pa m nan, n ap plen frijidè w la bay nèt. Li poko tonbe, kòb poko tonbe. Non, kouzin, non. Kòb poko tonbe. Pou kòb tonbe, pawòl yo chanje, m pa konnen. Bon, e kouzin. Ou ta di m sante. Oh! An mòd kouzin. Ey, pase mòd, pa bezwen. Sante, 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 cheri doudou, sante. M swete pita la pou bèl kòb tonbe. Se kwaze avè l. E sante sa m enterese w pou kòb tonbe. Non, bay malè, kouzin, bay malè. Non, sa m di w la enpòtan, kouzin. L enpòtan, l enpòtan, l enpòtan. Ba misye bon kontak ou pou l toujou pale avè w, pou l wè l nan yon bagay serye. Men si l pa janm jwenn kontak ou pou l pale avèk ou, li p ap janm fè bagay serye. Men lè l ap plede rele m menm, e si mennaj mwen wè l ap rele m, sa pou m di? Sa m pral di kounye a? Non, ki mennaj sa? De ki mennaj w ap pale la? Nèg la pa pre w. Tout sa k enterese w la ou menm, se lajan. Non, enben, m ap pale a mennaj ou. Ou konprann mwen non? M ka pale avè l. De sa li pa pwoblèm. Se pa pwoblèm non, pita m ap pase nan zòn nan, petèt m ta wè l. Pou ou m ap fè sa wi. Kòman pou mwen an? Pou ou m ap fè l paske ou di m ou gen pwoblèm, ou bezwen kòb lan. Non, sa M pa dakò avè w. N ap fè. Ou pa kap di m pou mwen. W ap pyeje m kounye a. Lè bagay la mal pase kounye a la, w ap di men mwen ki te al dèyè pòt ba w. Non, non. M ap kenbe mo m. M ap kenbe mo m. Tout sa w ap di yo, mwen sa m ap fè. M ap kenbe mo m. M ap mete w sou lis pou. Epi men, m ap fin bwè diven an la. Pou m lage mwen menm. M ale non. M al fè yon ti griyo la. M pran la. Alo prale. W ap rete? Kilè w ap fè l? Ou gentan mande kilè m ap fè l, ou ka ale ou te prale. Ou te prale, ou konnen m visye, kouzin. Ou konnen m visye. Kilè w ap fè l? Demen si m ap fè l, pa jou. Kouzin cheri m nan. Ba misye bon pawòl. Ba l bon pawòl, pawòl dous. Men kouzin, se yon gwo danje, bagay sa gen ladan. Nan ki sans? Men sa ka fè m nenpòt aksyon. Ka jwenn mwen nan lari m fè m wont. Li ka fè m sa l vle wi. Kouzin, m konn kiyès li ye. Si m te konnen w se te yon nèg jan de sa w ap di a, m pa t ap janm. M t ap pran yon lòt estrateji pou pran nan men. Men sa w pral fè, kounye a w a rele m, ou ban m rezilta. Ou pral pale avèk misye, pou mande misye, ou pa janm pale m sa k ap pase de ou nan lari an menn. Kòman m bwase deyò a pou ou a medam yo. Epi kounye a w pral konn entansyon l de mwen. Tande? Ou pral konn entansyon l. Kounye a la, si l genyen mal pou mwen, kounye a l ta di w l ap rele m, li te kwaze avèk Love, Love te ba l nimewo l ap rele l, li pa ka jwenn yon ti dam ki rele Love. Kounye a w ap gentan konnen Love e kouzin ou. W ap gentan sou men w. Kounye a w ka antre anba vant li, tout sa k ap pase mal de mwen w ap konnen. Si l pral fè m mal, w ap konnen. Ebyen ok. An nou mèt ale, ale alo. Nou fin bwè ti diven. M konnen w ka al avè. M konnen w ka al avè l e lè w pase devan w depoze l pou mwen. Kouzin. Vide rès la. Bay, Ou te fè m vide twòp. Bay bon sèvis. Bay bon sèvis wi. Pita. Sòti bonè. Men m pale w wi, m pale w tou wi. Se ou k pral fè travay pa w la avan wi. Ou pral pale avè l avan pou konn entansyon l pou mwen. Kisa l gen nan kè l pou mwen, si l gen bagay mal nan kè l pou mwen, epi ou ka fè m konnen mwen m ka pase nan zòn nan petèt m a kwaze. Non, ebyen. Li genlè gen moun nan zòn nan. Pase m te l t ap pale nan telefòn a yon mesye, lè m vin ap parèt la, li mesye a t ale. Ah, li gon patnè. Sa vle di ou pou ban m sa k ap pase de li epi anvan m pase nan zòn nan, m pa vle l fè m wont. Ou pa konprann? Si gen bagay mal nan kè l, li ka pale avè w, li ka di konsa. Ou konprann? Diven sa, pa menm jan ak lòt diven yo non, sa gou. Oh! Diven lakay. Diven lakay. Menm vè w ta bwè la. Mwen di sa fò. Men cheri m nan. Ban m repons ou epi pou tout bagay ka mache. Men ok kòkòt. Ya, tchaw. Tchaw. N ap pale talè. Fè baryè a pase, fè baryè a pou mwen. Dakò cheri m nan. Tchaw, tchaw. Ya. M fè ti griyo m pa ba kouzen. Way, sa m fè la jodi a wikenn e monchè, e pa m ap rele manzè, m pa janm jwenn fanm sa. Depi fanm nan fin ban m nimewo a, chak jou m sone l, eseye sone l, kore. M anrejistre nimewo a sou WhatsApp, li pa monte sou WhatsApp. M rele l, m pa jwenn li. Sa m fè pandan kou sa? Sa m ap fè, kòm jodi a e wikenn, m pa dwe ret nan kay. E m ap rele patnè m nan pou m wè si m ap. Ban m rele patnè m nan. M ap esplike l sa, aprè pou m konn sa pou m fè. Ya. Mwen misye pou m rele. Èske misye ka ban m yon ide? Oh, sa k ap fèt la baz? Nèg ok wi baz, nèg poze, nèg poze, nèg poze ou konnen. Weekend rive sou nou men nèg poko wè sa pou fè non. Sa k ap fèt jodi a fò m nan kwaze w wi baz. Fò nou kwaze wi menn. Monchè m gen yon bagay pou m esplike w papa. Fò e kwaze pou m kwaze w pou m ka esplike w li menn. Ok baz? E Wi wi m la, m la, m lakay la, m lakay la. Ebyen, kou m prè e m fin ranje m fin abiye m epi men m ap rive kote w. Ok? Ebyen ok baz. Sa pou m fè pou m ka jwenn manzè la. Petèt ti chans pou mwen m pral poze m nan menm ti blòk mwen an menm kote m toujou poze m chak wikenn nan. Petèt.